Niels Bohr se psikyat ki devlope teyori sa nou konnen an, sa yo rele le syndrome de Stockholm. Sendwòm de Stockholm la se kisa l ye? Sendwòm de Stockholm la se yon fenomèn sikolojik ke yo obsève lakay de moun ke yo pran an otaj. Lè moun sa yo fin devlope yon nonb de tan ansanm avèk agresè yo a, moun ki pran yo an otaj, moun ki kidnape yo, moun k ap vyole yo, moun k ap bat yo, pandan yon tan ki long, lè yon moun viv yon vyolans, premye bagay ke l bezwen, l bezwen ke yon lòt moun vini pou retire l nan vyolans lan. Men lòske yon èt imen rann li kont ke li enpwisan avèk yon moun ki se bouwo l, ki bat li, ki souflete l, lefèt ke fizikman li pa jwenn yon mwayen pou l sòti ladan l, li konprese tout lojik ke l te apreyande e li vin wè nan bouwo sa a yon moun de senpatik. Li vin wè nan bouwo sa a yon fòm de liberatè. Rezon an senp, paske si yon moun ap fè vyolans sou yon moun ki pi fèb, tout lòt moun ki la yo kanpe ap gade l oubyen tout sistèm yo verouye, li dòmi l leve se moun sa l wè devan l pandan otan lontan l pa jwenn pòt de sòti. Si l vle siviv, li dwe fon fason nan sèvo l pou li di tèt li sa l ap viv lan li nòmal, e meyè fason pou l sòti nan mal fizik sa a, se tonbe amoure, te renmen, gen senpati pou moun k ap vyole l, k ap fè l krim nan, pou l wè nan moun sa yon fòm de liberatè, pansan ke kèlkepa, jwe sou fib sa pral fè ke moun sa pi senpatik avè l e ke l ka gen yon pòt de sòti, omwen l ka yon privilejye. E se pa san rezon nou tande anpil moun di, olye ke ou sou pasaj dyab la, vo mye ke ou se yon alye l. Men nou tout konnen, dyab la san santiman, l pa gen zanmi. Premye sa l gen, se enterè l li genyen. Jounèlman enterè l kwaze ansanm avè w, l ap pilverize w, l ap efase w. L ap kontinye andoktrine, amadwe, twonpe lòt viktim ke l ap gen sou wout li an. D'où, jan m ap di nou an, moun sa yo ki dire pandan yon peryòd long ansanm avèk sa n rele opresè, agresè, kidnapè yo, vyolè yo, kriminèl yo an, yo vin gen yon fòm danpati, yo vin gen yon fòm de kontajyon emosyonèl vizavi de pwòp bouwo yo an. E yo defini sa kòm yon mekanis konplèks de survie. Patoloji sa a, maladi sa a, li te patikilyèman medyatize kay yon erityè amerikèn ki rele Patricia Hearst. Tèm sendwòm de Stockholm la, li pran nesans apati de eksperyans ke yo fè de yon otaj ki te nan vil yo rele Stockholm nan. E se la etid sa a ta pral demare ansanm avèk kriminolog sa a ke nou rele Niels Bourgeaud nan. D'où antanke moun ki dote de rezon, e premye enterè m se wè ke m gon peyi ki vyab, ki pou pèmèt ke tout pitit li kapab reve, sa ki te deyò pou yo ka tounen. E m konprann moun ki anfas nou, rezon k fè yo mennen nou la, pou yo kapab mete pye sou kou n. E m konsyan tout avantaj ke yo pran paske yo fè pifò popilasyon an pèdi konfyans nan tèt yo. Men gon lòt bagay ki gen, se ke mwen konnen mòd de fonksyònman moun sa yo, mwen konnen pwofondè ekstrèm nou menm antank Ayisyen, e m konnen kèlkepa manigans ke yo fè pou yo fè ke se moun ki san valè, san repè. Men sa pa fè de nou menm antanke pèp ke n pa gen moun ki gen valè. Nou bon lakay yo malgre sa n tounen, lè n rive premye wòl ki gen yo n ap jwe l, pou n ta gen yon ti peyi gwo son pla men, yon ti peyi ki bay tout opòtinite paske l pa gen anyen ladan l, kèlkeswa reflechi w reflechi ann Ayiti se biznis se kreye ou ka kreye. Kote ki gen lanèj, moun pa ka fonksyone, pa ka sòti, yo fè l tounen espas pou tout moun vle viv, pou Bondye ta ba nou yon nati klemant konsa, kounye a pou m ta rite kite yon seri de moun ki malad nan sèvo yo, fè m konprann ke lakay mwen enposib, fè m konprann ke Ayisyen pa ka fè mye. Non. M twò entèlijan. Bondye fè m twò byen pou m ta rive nan faz sa. D'où se sa kè mwen gen pasyans pou moun ki pran nan pyèj sa ki rete kwè ke n pa ka fè anyen. Se yon bandi sòt. Non. Yo tonbe amoure nan sa nou ye a. Pandan tout tan sa pou yon pèp ap soufri, bandi ap tiye n, y ap rache n, gouvènman pa di anyen. Caricom pa di anyen. Madam Lalime fè konprann ke, moun ki ta la pou ede n nan Nasyonzini, li fè konprann ke bandi yo bay pi bon sèvis ke lapolis. Rendez-moi fou sa, on pèp k ap viv tout dram sa yo au jour le jour. Y ap kidnape pitit, y ap tiye moun nan bis. Li toutafè nòmal si se moun nou ye pou n rive pou n pèdi larezon, pou n wè si se yon bandi pou n pran ki pou nan liy nan, pa gen pwoblèm. E mwen menm m ale pi lwen. M pa fè pati de moun ki kwè ke Guy Philippe pa kapab itilize nan kad yon solisyon pou fini ak finalize kriminalite an. M pa kwè ke Guy Philippe nou kapab ba l posiblite pou l deside nan tèt peyi sa a. Paske ajanda l vin regle a, Guy Philippe gen menm patwon ansanm avèk Izo. Guy Philippe gen menm patwon ansanm avèk Lanmò 100 jou. Guy Philippe gen menm patwon ansanm avèk Yonyon. Guy Philippe gen menm patwon ansanm avèk Vitelòm. Yo mete, y ap chèche Vitelòm nan Miami pou 2 milyon dola. Vitelòm la, vwala di Vitelòm la nan peristil ki gen taba anba figi moun yo la, la zam la ap monte desann, epi y ap yo ofri 2 milyon dola kote ke lanmè travèse n, fwontyè travèse n, la nan Pòtoprens lan la yo va rantre vin fè l, pandan ke anbasad la li tou prè ansanm avèk misye, misye ap pase defile devan l tout tan. Ki mentnan nou pa, kòmsi nou pa gen okenn bon sans pou n konprann sa k ap pase a.